maryaj ki te konn fèt lontan, se maryaj ranje yo te ye. Se te Abraram voye sèvitè l yo al chache yon fanm pou Izarak, epi yo jwenn Rachèl. Epi yo vide lò sou Rachèl, yo vide kòb sou papa Rachèl. Rachèl di, Woy, koze al bwote dlo nan bokit bò pwi sou tèt la la fini. Nou konn anpil bèl ti fanm ayisyèn ke malerezman lavi lage yon bokit dlo sou tèt yo, lage de twa galon dlo nan men yo. Men, kòm pa gen tan, e nou pa nan tan Abraram, nou pa nan tan Izarak, nou ret ap tann se yon nèg ki vin file nou, nèg la al gon bokit sou tèt li, ou gon bokit sou tèt ou. Nan tan lontan sa pa t fèt konsa. Depi w se yon bèl timoun, ou sòti nan bon fanmi, se rete w rete w wè pakin, de twa kat pakin, e machin pakin devan lakay ou, yo di w al benyen tou byen bèl, epi paran yo ap negosye chwi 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 chwi, epi ma fille, tu vas te marier dans 2 mois, dans 3 mois, epi ou kontan ou pral selebre, ou di tout lòt tifi yo ki rete k ap jwe babay, w al lakay mari w, w al byen viv. Se te, bon mwen menm, bon nan sans sa, si m t ap gen pou m ta viv, reviv ankò, fò m ta refèt nan tan sa yo kote ke pou tan m pèdi, pou lajan m gaspiye nan file moun, pèdi tan. M te ka ret tann madanm mwen. M t ap ret tann madanm mwen, m pa t bezwen gen mennaj avan. Pèdi tan, file, depanse lajan, epi madanm mwen te la ap tann mwen. M te dwe poze manman m, fanmi mwen, yo ta prale kot pastè a, kot madan pastè, yo di yo gon bon ti bagay. Ki bezwen bon ti bagay? Epi lontan, mwen menm se moun jiskaprezan m di tout ce qui est utile est aimable. Si manman m renmen yon fi m renmen l tou, si paran m chwazi yon fanm pou mwen, sèke se yon bon fanm, m ap renmen l. M pa bezwen se. Kiyès ki te chwazi, kiyès ki te chwazi madanm ou pou ou? Tout fanmi m. Non, ou te chwazi l, ou te mennen l devan fanmi w. Non, m te wè l. M pa t chwazi, m te wè l. E manman w chwazi l pou ou? Kounye a, wi. Si manman m te di non, se t ap non. Oh, m fè m sonje, m kwè Afriken yo konsa, gen anpil Afriken yo konsa. Se manman yo chwazi. Non, se ke tout kretyen, tout moun e konsa w ta dwe ye. Depi paran w pa dakò, fanm kou gason, depi paran w pa renmen w nèg, ou pa dwe nan dezobeyisans pou pran nèg sa. Se madichon an prale sou ou. Depi lè manman m fin beni relasyon m lan, e sa fè bon, m gen 17 an toujou, se pa se, malgre ke toujou gen ti detay nan lè relasyon, men m ap di Bondye mèsi, m ap di paran, m ap di bèlmè m mèsi, paske mwen menm, lè m rive mwen menm, se premye, m pa fè, lè m al lontan, kan jete, lè m t ap chache madanm mwen, m al chita, m pale a bèlmè m dabò. Nan tan sa e bèlmè w bòpè w fini avè w. Depi w fin genyen moun sa yo, ou pa pèdi tan non. Yo di depi mesye a vini pran swen mesye a. Oh ok ok se bon se byen sa. Donk anpil nan nou nou gentan pa gentan jwi l. Moi je vous dis, j'ai dit ça tantôt ici, dans les grandes familles, tout fanmi rich an Ayiti yo, yo pa pran on dye swa, on dye fèt, on dye si bon, ase dye konsa antre nan fanmi yo. Si la famille la se la famille Preston, la famille Almansour, y ap chache yon lòt fanmi ki nan menm kad avè yo pou yo pran. Il y a toujours l'interférence des parents dans la décision paske se maryaj. Renmen jan moun yo di, ti dezòd timoun, ti voye lèt, ti bo nan lekòl, sa se, on parle pas de ces histoires, on parle des choses adultes. Lè w pral marye yon moun, fò w gad si papa l gen byen, si manman l gen byen. Ok, nou salye Sarah Jean ki montre la, k ap gade nou la. E kesyon nou pou Bon, Sarah Jean, m ta renmen poze Sarah.